Profitez le temps, car les jours sont mauvais. An palan de sa, m pa wè frè Aristide. Paske m konn wè l konn ap pase souvan la, m pa wè l. Ah, frè Aristide? Ou rekonèt frè Aristide? Wi, m rekonèt li paske m konn wè l ap pase souvan devan la, m pa wè l. Se vre? Frè Aristide sòti, l al nan misyon. Epi antan li nan misyon an, li twouve yon pwoblèm. Sa l genyen? Bon, yo kidnape l. Kisa? Yo kidnape l? Wi. Kote l ta prale? Nan misyon l t ale. Li te al fè yon misyon yon kote nan yon zòn epi yo vin kidnape l. Menm frè levanjil tou y ap kidnape? Ou konnen se. Ou konnen travay Bondye. Se, wè, pou w se yon kretyen, fò w pase dè eprèv. Se ke si w pa parese, ou ka wè, menm si w wè travay di, ou ka toujou kontinye travay. Bondye ka fè l delivre paske se pou Bondye l ap pale tout lasent jounen. Wi, nou kwè nan sa. Ebyen sè, sonje Jezi pa lwen pou retounen. Mwen m pa rete non m ale ma gentan pran. Pwofite de tan sè m. Dakò sè m, achte lè jou. Le royaume des cieux est proche. Patwon, o telefòn la ou t ap pale avè m nan. Lè m te di w ok, ok, m ap rele w back la. Wi. Sa yon ti dam wi m t ap pale. E vre. Monchè, m kwaze ak ti dam sa nan lari a. Pandan m ap sòti, manzè t ap al nan makèt. Bagay sa yo. M kwaze ak manzè, m fè dyalòg ansanm avè l, m mande l èske m ka ba l woulib bagay sa yo, li di m wi. Pale, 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 a nimewo pran, a manzè nou kominike, bagay sa yo. M konnen se jènjan ou menm, ou sou fanm. Ah non, ou konnen, ou konnen papi. N ap met bras tou, ou konn se sou bras nou kanpe. Ah, klaro. Men, manzè gen yon fason nan li menm. Men jan m wè manzè a, manzè genlè gen moun lòt bò. E vre. Wi. Bèl ti bagay ou konnen, ou konn tande bèl bagay. Men, la genlè ka gen lajan. Monchè, w ap di si ka gen kòb. Men jan m wè l la pa ka pa gen kòb non. Men sa n ap fè? E men bon, se sou bras nou ye, n ap met may sou li. N ap met may sou li. Men m ap lage ba yo nan men w menn. Non, sa dosye sa mwen k ap jere l. W ap jere l? M ap jere l, m ap lage l nan men w. W ap fè plan? Ah, monchè, bon, depi m di w. E lòt se nan kòb mwen, pa gen pwoblèm, nou nan kòb, monchè. Oh, wi, ah, monchè. Nou nan kòb, wi, nou bezwen kòb. Jan m wè moun sa yo resevwa m nan travay sa la, m pa ka pa bon menm. Pou jan m wè dirèk la pale avè m, son mesye Sonsonn, tou sa, e depi m jwenn travay sa, maryaj tou dwat, dwat, paske m soufri twòp, m pa kapab ankò. Ban m rele madanm. Sonson, ah, pa ka pale la ti gason. Telefòn nan ap sone san repons wi la. Pa ka jwenn li, bon, m eseye rele l ankò. Sa w gen? Jounen m ap rele w, rele w la. Menm bagay la. Ban m eseye kite yon mesaj vokal WhatsApp pou li paske m pa jwenn li. Lè l wè mesaj la, l a konprann ke mwen t ap rele l, m pa jwenn li. Salut chérie, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye? M espere ke w anfòm. Paske jodi a m te vrèman kontan pou m te pale avè w. Mwen rele w mwen pa ka jwenn ou. E mwen te soti m al chèche yon travay, fason yo resevwa m nan travay la, m espere ke m ap jwenn travay sa kanmenm. Petèt m te rele w pou m te ka pataje ide yo avè w, pou m te fè kè w kontan, pou m te konprann ki bò vi nou ap rive. Bon, m pa jwenn ou. Kanmenm, mwen espere ke w ap jwenn mesaj la, e lè w jwenn mesaj la, w ap fè m repons. Bye. Te amo, amor. Gade, m ap rele manzè prezans ou la, w ap tann sa la. Ok. Oh! Osnel! Alo, bonswa. Wi, bonswa, bonswa. Kòman cheri? Mwen byen, ou menm? Tout bagay alèz, tout bagay alèz. Sa m ap panse avè w cheri. Ok? M ap panse avè w. Depi lè m soti avè w la, espri m pa anpè, m ap panse avè w chak jou. Mwen menm tou, m panse avè w tou wi. Wi, kòman non? Cheri m anvi wè w wi. Wi m anvi wè w baby. Kilè w ap fè sa? Oh bon depi m di w m anvi wè w, si n te ka kwè demen menm. W ap vin chache m? Wi nan 8 è pou 9 è. Menm kote w te vin depoze m nan, lakay, bò lakay la, ou mèt vin chache m la. Ok, mwen menm tou. Waw! Kot misye te pral avè m la Jezi? Waw! Sonsonn pa gen pwoblèm avè m wi Jezi. Mwen renmen Sonsonn, m pa ta renmen l kite m. E si l konn sa l pap bon pou mwen Jezi. Kòman m pral jere sa la? Waw! M ap gade pou m wè kòman m pral jere sa. Oh, oh, w ap mande si nou sou kòb? N ap fè kòb? N ap fè kòb, monchè. Bon, e se bwès nou ye, monchè. Men ki plan n ap fè? Ki plan, di m non, ki plan n ap fè? A bon, mande ki plan n ap fè? Depi manzè sòti ansanm avè m, manzè tou la, wi. Manzè tou la? Oh, oh, sa w ap fè la? Depi manzè nan machin nou, manzè tou kidnape, wi. Sa w te konprann ou menm? Enben, n ap fè bagay yo. Ah, monchè. Pa gen pwoblèm, n ap fè kòb. Oh, oh, sa w ap fè konsa, monchè? Ok, m konte sou ou, wi, men. Oh, oh, bagay yo nan men w dja. Tout bagay alèz. Bon, ok, pa gen pwoblèm, men. Tout bagay nan men m. Sa ti bagay sa m ap jere sa, mwen. Ok. M ka jere sa, mwen. N ap jere sa? Wi. Bon, ok. Sa nan men m, sa nan men m. Konte sou ou, konnen m depi lontan m konte sou ou. Ah, monchè, w ap di. M konnen depi lontan m konte sou ou. Ah, mwen, ti sèvis sa, m di w ti sèvis pa m sa ye menm. Jezi pi gran pase pou sa lanmò ak zanj pap di, ale pi lwen pase zetwal, pi jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye chache moun ki nan lapenn ak peche. Si yo rekonèt peche yo, li prèt pou l padone. Mesye, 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 la la pa gen legliz la. La pa gen legliz. Fò n pale de. Mesye, pa manje non, mesye. M ap manje. E ou menm? M ap manje. E frè pa m, fò mwen di w sa ankò. Bon Jezi pa lwen pou l retounen, poukisa jèn gason yo pa remèt yo avèk Bondye? An nou nan bagay sa a toujou? Ban mwen sa w ye a non, frè pa m. Tande m non, frè m. Jezi renmen w. Sa w ap fè a p ap itil ou anyen. Li vle sove w. Li vle chanje kè w. Se li menm ki ka sove w. Kite moun di m sa pale m la menm. E ou pa manje non menm. Manje. Bondye beni w wi frè. Bondye beni mesye, kòman nou ye? Anfòm wi baz. E kòman nou ye frè? Anfòm wi, kijan nou ka ede w frè? Mesye silvouplè èske nou ka akòde m 2 minit? Men poukisa la menm? Pou m pale nou de yon bagay. Sa k pase menm? Ou kanpe sou nou, nou jis di w bezwen nou poze n kesyon. Fò ta di n Nou pa fasil non, guys. Pou ki lyen bagay menm? Ban m eksplike nou, mesye. Trè brèf, kòm nou prese. Èske nou pa konnen Jezi Kris renmen nou? Ah, ok. Eskize m, baz. Non, non, talè, non, ban m. Mesye, Jezi Kris te vin mouri sou bò Kalvè, se pou nou. Bondye ka fè tout bagay pou ou. Si w met konfyans ou, li ka fè tout bagay. Bondye ka tout bagay. Fè w vit, fè w vit menm. E fè bouch ou la. Jenn gason. Frè pa m, m pa vle w pèdi konfyans non. Tout kote w ye a, m kwè nan Bondye m nan, w ap sòti. Mwen menm m la, m pa konn poukisa, men se Bondye ki konnen. M fè yon move revelasyon sou frè w la. M fè yon move revelasyon sou misye. M wè yo pran misye, e misye vrèman gon bagay. Gaz mwen y ap bat li, y ap fè l pase mizè, e yo menm arive tire l. Frè m, renmèt Jezi lavi w frè m. L ap sove w. Jezi kapab sove w frè m. M fè sa m di la frè m. Ki bagay Bondye mi sèvis m la? Ebyen si w wè sa m pral nan yon bon mache. Ebyen, ke volonte Bondye fèt. Pa gen pwoblèm non. Ke Bondye beni w. Sa k ap vin lage w? Men n ap rele papa nou, nou pa ka jwenn li pou l fè demach pou nou. Bon nou pa ka jwenn li, nou pa ka kominike ansanm avèk nou. Papa nou pa konn ki kote nou ye la non. Kòman w ap fè lage? Ou panse nou menm n ap lage la? Se sèl Bondye ki kapab di yon mo pou nou la a. Sèlman sa, fè Bondye konfyans e Bondye va di yon mo pou nou. Kote nou ye la papa nou pa ka fè anyen pou nou non. E sa k fè l di nan Ezayi 53, Il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités, le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par mes meurtrissures que nous sommes guéris. Sa vle di, tout fado ke nou te dwe pote yo, Jezi Kris pran yo pou nou deja. Men kounye a, li di pou tout moun nan Matye chapit 28 vèsè 11 lan, li di tout moun nèt, se pou yo vin jwenn li, tout moun ki santi yo bouke, fatige, l ap ba yo repo. Men mesye, ban m di nou, m santi ke nou fatige, nou bouke. Bay Jezi Kris lavi nou, mesye. Frè. Nou se de jenn gason trè byen kanpe, nou gen anpil avni. De kote w wè n fatige, sa w di la, gon bèl sòm k ap tann nou tou. L pral souri devan je nou. Mesye, ban m di nou. Ann serye. Jezi nou an anlè a la deja la. Mesye, m swete ke nou fè sa, ok? Pa bliye, jodi a nou gen dwa gen 23 zan, 24 ane. Nou pa konnen si n ap wè 25. Nou pa konnen si n ap wè 24. Ok? Eskize nou, Mesye, m vle nou. Ala jwi lavi nou, mèsi. Sa w panse baz? Ou wè jan misye mete l la, nou pa mennen misye pran baz, sa w panse baz? Yo, ou gentan wè se yon timoun inosan. M gentan ap gad misye la. Ou santi sa? Nèg sa yo pa fwa nou al fè kòve avè yo jan nou gen lòt la k ap pase k pa ka ban m goud la. N ap kite nèg sa yo. Misye pa. Ah ok. Senyè, ou menm, pa gen kè ki twò di pou ou. Pa gen kè ou pa touche. Si w te pran Batime, si w te pran apot Pòl ki te yon mètriye, ou te chanje l. Ou te chanje li. Pa gen anyen ki enposib ak ou menm. Pa gen anyen ki enposib. Ou ka touche kè misye. Vini non frè. Frè men nou, fin pale pou nou ka ale. Wi, jan m t ap di nou an mesye, èske nou pa sètifye ke Kris renmen nou? Aprè tout sa m fin di nou. Si, si. M vle konprann sa w di a. Wè pale la l kraze memwa m. Ou fè m sot sou yon bagay m pa t viv deja. Yo, m pa konn kote w jwenn a sa yo pou nou sot sa avè yo. Ou fè m panse yon lòt jan. Sa k pase? Alelouya, mèsi Senyè. Si se si kè w touche, se paske Bondye bezwen. Bondye ka fè tout bagay pou ou si w met konfyans. Ki zen masisi anba bagay sa? M anvi wè timoun yo. Cheri, fè rapid tande. Ay, nou menm fanm yo n ap benyen fòk yon ane pou n pran. Bagay la jan pou moun yo. Bagay sa fini avè m. Fini avè m nèt. Voye lajan m voye ba yo. E moun te fotè. Posede m vann a yon timoun pa jwenn atè, timoun pa lajan, lajan m ka fè l ankò. Nou konprann? Cheri, manmi vin non, vin vin, nou poko fini toujou. M pa konn ki kote ou prale w ap prepare w konsa, nan ki odyans ou prale la non. Kòman l ye? Ki kote ou pral mete w nan kondisyon sa? Oh, pou m sòti nenpòt ki jan? Se yon lajan ou pral pote bay moun yo wi. Menm ke jan m pral pote ale, pou m pran lari a nenpòt ki jan? M pa di w pou pran lari a nenpòt ki jan, men ou gen gwo rad anndan, ou te ka mete yon gwo rad sou ou, pa gen jan mete sou. Se grann mwen ye, grann depi m fè la, m pa konprann sa w di a. Enben ok, kounye a se pa moman pou n al diskite. Men lari a, w ap pote l bay moun yo, tande? Mwen gade yo nan je chyen an li mete lari an epi pran timoun yo pèdi kouri. Ou pa nan kanpe pale avèk yo non. Ou wè kijan moun sa yo ye pa vre? Men lari an kote lari an. Mwen pral pot kòb, mwen pral pote lajan nan sa. Moun sa yo pa bezwen nan met lajan nan nan bèl bagay pou l ba yo non. Si te yon kès avan sa w te met lajan l ta pi wo. Kilès ki t ap pot kès avan? Ou menm cheri ki moun ankò se ou k prale men ou kou ta pote. Pale twòp, pale anpil. M wè kijan w ale tande. M wè kijan w ale. Yo ann ale baz, ou konn gen nou ann ale frè. Nou prese, men prese men nou prese. Telefòn w ap sone papa. Men bòs la wi baz, bòs la wi. Alo bòs la. Sa k gen la? Sa k pase, sa k pase? Sa k pase? Jodi a pa la fèt? Nou tou prè wi. Nou tou prè wi. M pral met nèg yo sou kou sèlman. Pa gen pwoblèm non. N ap rive. Yo tande baz, sa n ap fè frè? Mesye, mesye nou prese, men Jezi renmen nou mesye. Ah monchè baz, n ale monchè frè. Ann ale monchè baz.